Salut tout moun, kòman nou ye? E mwen vin enfòme nou, fòmasyon mwen konn abitye fè an liy e mwen konn abitye fè fizik lan. E fòmasyon sa l ap disponib an liy. Alò, youn nan rezon ki fè mwen mete l an liy, se non sèlman dèfwa lè w pral fè fòmasyon an, e sitou lè w prale nan zòn de pwovens yo, w ap bezwen enèji, e se si se yon fòmasyon ki toujou fèt sou pwojeksyon. E anplis, dèfwa konn gen ti plenyen tou, gen moun ki konn di bon, yo ta vle vin nan fòmasyon an, men lè l ap fèt la pa bon pou yo. E kèlkeswa lè w ap chwazi pou fè l la, monchè, w ap toujou jwenn yon kategori moun ke dat la p ap bon pou yo. Alò, avan n antre anndan koze a, ban m prezante nou pou moun ki pa konnen m. Non pa m se Gerlin. Mwen kreye yon chanèl YouTube ki rele Gerlin 509. Sou chanèl sa, mwen pataje kontni ki gen rapò ak achte e vann sou entènèt. Alò, pa rapò a plizyè sijè ke m konn debat sou chanèl la, anpil kesyon konn ap tonbe, epi tou mwen vin wè nesesite anplis pou m kreye chanèl sa. Mwen menm, mwen gen 3 zan depi m ap achte sou platfòm sa ki rele Alibaba. E mwen pran anviwon 4 fòmasyon. Mwen pran fòmasyon, 2 fòmasyon sou Amazon FBA, sa vle di kòman pou vann sou Amazon. Mwen pran fòmasyon sou dropshipping e mwen pran fòmasyon sou Facebook Ads, kòman pou fè piblisite sou Facebook Ads. Alò, youn nan kesyon ki souvan fwa poze, anpil moun konn ap plenyen, di bon, e monchè, m konn wè dèfwa w ap achte yon pwodui pou 100 dola sou Alibaba epi y ap mande w nenpòt 200 dola pou yo pote l pou ou. Enben, tout sa yo, tout lakin sa yo, se yo nou pral retire nan tèt ou. Sa vle di, nou pral retire lakin nan pou di, a, afè shipping pi wo e pi gwo pase pri pwodui a. Sa yo, nou pral montre w kòman pou w rezoud sa. Pase nou menm, nou gen anpil metòd nou itilize lè n ap achte machandiz nou yon fason lè l vini pou nou fè benefis sou li. Enben, se menm teknik sa yo nou pral pataje ansanm avèk ou. E sèlman nou pa pral montre w kòman pou w achte pwodui tou sèlman, se n ap montre w tou kòman pou w vann pwodui. E sa k rele Facebook la, nou pral pataje konesans nou, pataje konesans nou ansanm avèk nou, e yon fason pou w kapab metrize l menm jan avèk mwen. Paske gen anpil moun ki met nan tèt yo lè yo booste yon pòs sou Facebook, se piblisite yo fè. Non, lè w booste yon pòs sou Facebook, ou pa fè piblisite. Ou bay Facebook kòb. Ou mete kòb nan kès Facebook. Paske, ann pran egzanp, piblisite Facebook se kisa l ye? Se lè w konnen byen e lè w konn sa k rele w e ou kapab, ou konn sa k rele w enterè moun ou, enterè kliyan w lan. Sa vle di, ann pran egzanp, yon moun k ap vann sigarèt. Yon moun k ap vann sigarèt ki chwazi di, oke, se devan yon legliz l al mete bak li a. Enben, lavant la p ap mache. Sa vle di la, le pli souvan w ap wè majorite, pou m pa di w, an nou di jiska 97 pousan moun, e sitou legliz pwotestan yo, yo pa fimen. Men si w ale nan yon klèb, w al vann sigarèt sa, li pi fasil pou w jwenn plis kliyan. Rezon, paske ou fè yon bon siblaj. Enben, menm jan tou avèk Facebook la. Lè w bouste yon pòs, sa pa vle di w fè yon piblisite. Pa bliye, Facebook di w konsa, w ap ba l 100 dola, alò sa depan de ki peyi w ye, w ap ba l 1 dola, l ap pèmèt 1000 moun wè pòs ou a. Men lan 1000 moun Facebook pral fè wè pòs ou a, èske se 1000 moun ki enterese ak pwodui w ap vann nan? Ann pran egzanp yon moun ki nan kategori spò, li di oke l ap vann pwodui pou spò. Men, la kounye a lè w ap fè yon piblisite sou Facebook, fòk ou al sible moun sa yo, moun ki gen enterè nan spò. W ap konprann li. Pase, kisa l ye? Algoritm yo an kòman l travay? Ou menm ki gen telefòn ou an nan men w ki renmen feyton. Si w lonje telefòn mwen an, telefòn ou an ban mwen, ou pa bezwen di m ou renmen feyton, otomatikman m al sou YouTube, m ap gade 5 premye oubyen 10 premye videyo w yo, se de videyo feyton y ap pwopoze w. Ou menm ki gen yon chanèl, ou menm ki se yon moun ki pasyone de afè bay e biznis sou entènèt, w ap lonje telefòn ou an ban mwen, kou m monte sou YouTube, m ap wè se moun k ap pale de e-commerce, se videyo sa yo e YouTube ap pwopoze m. Se li y ap pwopoze w. Enben menm jan tou, lè ou menm ou aprann fè yon bon piblisite, lè sa ou p ap bay Facebook manje kòb ou pou granmesi. E. E sa vle di, n ap fè, n ap ba w tout detay sa yo, n ap gen yon mini kou Facebook pou nou montre w kòman pou w kreye yon paj Facebook, kòman pou w kreye yon kont piblisite. Se pa annik ale pou w al bouste pou w bay Facebook kòb, men pou w fè yon bon piblisite. E anplis tou, n ap montre w kòman ou ka demare ansanm avèk minimòm 100 dola. Sa vle di avèk 100 dola, m ap montre w kòman, ki pwodui w ap ka achte pou 100 dola e w ap kòmanse, w ap fè yon bon biznis omwen ki kapab kenbe w e annatandan ke ou grandi. Alò, ou menm ki ta renmen fè pati de moun e k ap patisipe nan fòmasyon sa, ou ka kontakte m dirèkteman nan nimewo sa ou wè adwat mwen an, oubyen ale nan lyen videyo a, w ap wè yon, ale nan deskripsyon videyo a, w ap wè yon lyen, monte sou lyen an, w ap tonbe dirèkteman sou WhatsApp mwen, w ap ka kominike ansanm avè m, poze m kesyon ki gen rapò avèk fòmasyon an, mwen menm m ap kapab reponn ou. E si toutfwa ou enterese, pa ezite. Kèlkeswa kote ou ye, ou te mèt nan vil de pwovens yo, tankou moun ki Senmak, ou Gonayiv, ou Okap, kèlkeswa kote ou ye, ou ka kòmanse fè biznis lan. Ou ka kòmanse achte pwodui sou Alibaba, w ap vann. Gen yon pakèt pwodui. Dayè, m gen plizyè pwodui ke m ap pwopoze nou nan fòmasyon sa. E se si, n ap wè se de pwodui ke m te kapab di w ki gen yon bezwen nan kominote a. Deja tout moun, mèsi. N ap rankontre le 15 pou fòmasyon an.